bèl bebe, hein? Ok. Hello? So, m pa konnen kòm se premye fwa m wè w, m pa konn kilè m ap pran w, kòm m pa konn si sa ta yon pwoblèm pou w ta ban m nimewo w silvouplè. What? M pa tèlman renmen fè sa non. Non mwen m pa stil de moun ki pral plede anmède w, bay. M ta swete sa. Non, ou mèt fè m konfyans. So, w ap ban mwen? Ah wi, pa gen pwoblèm. No problem. M tou anrejistre nimewo a la, on fwa, on fwa, m tou rele bebe a. Ah ah. Continue. Ah! Kòman m fè bay nimewo a? Manman. Vin ede m lave kèk rad. Yeah! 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 Ah! Manman m ki manman. Ah! Fò w sispann fè dezòd tou, Sonson, fò w sispann fè dezòd, sinon m ap kontinye sapata figi w a souflèt. Ok. Wi manman, m ap konpòte m byen kounya, m p ap fè dezòd ankò. No problem. Espere sa. Matant, matant, m gon bagay pou m di w wi. M gon bagay pou m di w, m gon bagay k ap pase nan kay la matant, fò m di w li matant. Yes. Kisa, ou mèt di m, ou mèt di m. Matant, Sonson bezwen tounen fi tande. What? Kòman sa ti mamoun bezwen tounen fi a? Sa ti mamoun ap di la manman? M pa konprann non. E vre matant, pase wè, kilè sa m ap pase bò pòt douch la matant. Continue. Mwen Sonson konsa. Sonson konsa nan ti vèt li matant. Konsa nan ti vèt li matant. Li gèlè bezwen rache l, li gèlè pa renmen l matant. E bagay sa w ap fè nan kay mwen pa vre? Manman silvouplè manman, manman. Ba tiye w. Run. Matant, matant pa touye l non. Mwen pap koupe aswè a, koupe aswè a. Mwen te deja te di w sa, mwen pap koupe aswè a, koupe aswè a. Mwen te deja te di w sa. Jezi! Sa gen la baz, sa gen la? Baz, ou gon move prensip wi, ou gon move prensip. Kisa? Lè w ap antre kay moun, fò w aprann frape pòt monchè. Continue. Sa m bezwen nan frape fè? E pa kay m ap vini? Ok. Ou k ap manje manje sa? E pa pou mwen manje a non, pou ti mamoun. What? Fè pou ti mamoun. Ti mamoun! No problem. Ti mamoun. Men mwen, Sonson. Ah, ah, ok, ok. Ti mamoun. Hey! Yeah, n ap pale. M ap tann ou anba, eh. M ap desann pita, m ap desann. Ti mamoun! Fon kay! Kot manje? Ki manje, Sonson? Yeah! Yeah! Ti mamoun! Yeah! Ti mamoun a pa bòl la vid. E pa ou menm ki te di men, e pa ou menm ki te di men. Ti mamoun, ti mamoun, konprann byen, bro, konprann. Aurélie, ban m di w yon ti bagay, m wè w gon pye bwa la, vire tounen k ap bay moun fatra pou ranmase, mwen m p ap ka pran l pou w non fè sa w ap fè ansanm avèk li a. Oh, rete vwazin, sa w gen avèk ti pye bwa a? Bon wè nan peryòd chalè sa, se li k ban nou ti van epi w bezwen m koupe l? Aurélie, m pa konn sa w ap pale m nan la mwen menm pye bwa pou koupe. Vwazin mwen menm nan, m pa konn sa w vin pale m nan la non. Dayè mwen menm yon sèl pye bwa m gen tout kote m pase m pase ansanm avèk li. Sa m konn nan pye bwa, e rete m rete m gon bagay pouse devan pòt mwen m kite l. Vire tounen yon pye bwa nan devan moun, se koupe w ap koupe l, koupe l ou fini. Kounyela vwazin, bagay sa yo rele devan w genyen l ankò, sak vid, kontenan san kontni, pay kòk pou limen dife kotoye. Ou genlè bliye si anvan w te freda e lakay mwen w te konn vin prete ponya? E sa w di ebyen oke. Mwen menm nan m pa konn sa w genyen non m wè w rayi ti pye bwa, l do te manje yon kòk sou l pa t ba ou l renmen sa.